Bondye avè w. Ebyen, m ap di w, madan legliz Bondye a, ou se yon, gade, ou se yon gode ki a Babilòn, tande, jèn fi. Amèn, wi, ou nan lemond, men w pa mond lan pou sa. Ou se zafè Bondye. Ou se yon gode ki deyò a. Ou se yon gode ki nan mond la. La Babilòn reprezante lemond. Veso Bondye reprezante zafè Bondye. Legliz Bondye ki nan lemond. Paske Jezi poko retounen, twonpèt la poko sone. M ap di w gode, se gode Bondye w ye. Lapè Bondye avè w. Se gode Bondye w ye. Se zafè Bondye w ye. Amèn, ou legliz, ou renmen masolòj, m ap di w sal. Amèn, legliz la. Se menm sa k te pase, fè Letènèl fache. Lapè Bondye avè w. Letènèl fache. Letènèl gade gode l ki nan bouch masolòj. Letènèl gade gode l ki nan bouch sòsyè. Lè Letènèl voye je l, li gad legliz la, li wè bèl ti demwazèl sa k ap chante nan koral, mennaj li se yon payen. Bondye fache. Lè Bondye gad legliz la, li wè bèl dam misyonè sa k ap fòse ranpli legliz la, epi l ap bat mari l, Letènèl fache. M ap di w gon men k ap ekri legliz la. Gon men k ap ekri, epi gon zye k ap gade. Lapè Bondye avè w. Lapè Bondye avè w. Gon envestisman k fèt. Yo te gentan deklare w pou Bondye. Depi jou w t aksepte Jezi kòm sovè w, ou te fin kanpe la a, ou fin plonje nan dlo, ou batize, ou s on miz apa. Letènèl voye je l deyò a, li wè gode l, gode l nan bouch oungan. Bondye beni w pèp Bondye a. Amèn, amèn. Chak fwa w kite legliz, ou fè yon kout pye nan lemond, swa pou yon rezon oubyen pou yon lòt, se gode Bondye ki gaye deyò a. Gode Bondye. Lapè Bondye avè w. Mizisyen ou se gode Bondye. Ou pa ka kite legliz pou al nan djaz. Ou se gode Bondye. Lapè Bondye avè w. Ou pa ka kite legliz pou al nan djaz. Menm lè w grangou rete la. Ou pa gen soulye rete la. Ou pa ka manje rete la. Ou pa ka peye kay rete la. Paske w se zafè Bondye. Paske w se zafè Bondye. Aprè lamò se le jijman. Kisa sa ta sèvi yon nonm si ta posede lemond antye epi pou l pèdi nanm ni? Lapè Bondye avè w. Lapè Bondye avè w. E m ap deklare, deklare sa nan non Jezi. Si legliz la pa ka gen mizisyen, se pou l ret san mizisyen. Pou yon mizisyen jwe nan legliz Bondye, fò l konvèti. Si w pa ka konvèti, ou pa ka jwe nan legliz Bondye. Ou pa ka anndan legliz pou nan lemond. Ou pa ka jwe pou Bondye pou w al jwe nan djaz. Ou pa ka chante pou Bondye pou w al chante nan djaz. Letènèl gen moun. Letènèl gen moun. Li lè pou n sispann bay Bondye vye adorasyon pèpè. Letènèl pa gen pàn moun. Letènèl pa gen pàn adorasyon. Letènèl pa gen pàn alatakele tokobalatakele. Letènèl pa gen pàn adorasyon. M ap di w an verite legliz la. Letènèl pa gen pàn adorasyon. Sispann bay Bondye adorasyon pèpè. Sispann ofri Bondye sa k pa sanktifye. Sispann bay Bondye sa k pa sanble l. Li lè pou Bondye jwenn sa k pou li legliz la. Zòrèy pou tande. Li lè pou legliz la sispann achte mizisyen. Gen mizisyen nan syèl la. Amèn sèvant mete w sou pye w. Met senti w nan tay ou pou sèvi Bondye. Gen de lè lè nou twò sosyal nou soti nan volonte Bondye. Pa gen sosyal nan bagay yo. Se sanktifikasyon k ap mennen w nan syèl. Lapè avè w legliz Bondye a. Lapè avè w legliz Bondye a. Amèn moun nan poko sot nan lemond. Bouch li plen sigarèt li gentan sou chè lap chante. M pap achte vwa, m ap achte yon nèg sanktifye. M pap achte vwa, se yon nèg sanktifye m bezwen. Demwazèl la mèt gen bèl vwa, depi m nan peche l pa ka nan kè adorasyon an. Lapè avè w. Ou te mèt chante tankou wosinyòl, depi w pa fè w pa sanktifye, depi w pa repanti, plas ou pa la. Yes, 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 yes. Wi. Levanjil pou lanmò. Li fon lè, li fon lè legliz la, li fon lè. Son lè l fè. M pa konn si w konprann, son lè l fè. Son lè l fè. M ka pa tounen Lafrans ankò. Men ke m di w sa Bondye vle katakapakatekelèdou tou sa w vle demen maten an. Ke Bondye beni w legliz la. Li lè, li lè, li lè pou Sentespri jwenn legliz la pou l opere. Li lè pou zye avèg louvri legliz la. Li lè pou bwate mache legliz la. Li lè pou mò resisite legliz la. Bèlchatza jwe nan veso Bondye yo twòp. Ayayayay! Ou se kretyen ki. Bondye. Ou se asyèt Bondye. Kè w dwe pou Bondye. Ou se twòn Bondye. Ou se legliz Bondye. Jezikri di dans sa parole, m p ap abite nan kay lòm fè avèk men, men nan kay m ap abite a se mwen k pou konstwi l. Kite Letènèl konstwi w maten pou l abite anndan w. Amen. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Letènèl pa gen pàn vwa. Letènèl pa gen pàn koral. Koral Letènèl la, li gen alto, li gen bas, li gen soprano. Amen, li gen tenò. Li pa wè anyen. A vin kraponnen Bondye avè yon tenò, yon bò kowosòl, yon bò. On bò kachiman, pa vin kraponnen Bondye. Si w se sa, di w sa. Si w pa sa, rale kò w. Amen. Gon dlo k ap koule. Gon dlo k ap koule. Sentespri a triste. Tout kote l pase, li pa ka jwenn sa l ap chèche a. Amèn, kè l ap manje l. Amèn, Sentespri a triste. Paske jounen jodi a, lemonn antre anndan legliz. Gade bouch Bèlchaza. Gade bouch Bèlchaza ki nan kas Bondye. Amèn, ki nan kote Bondye. Kòman lemonn fè jwenn plas li la? M pa gen pwoblèm pou lemonn vin legliz. Lemonn, w ap vin legliz, w ap vin transfòme, w ap vin vrè levanjil. Lapè Bondye avè w legliz la. W ap antre legliz, w ap vin chanje, w ap vin vrè levanjil, w ap kite plase, w ap kite twa fanm, w ap kite kat nonm, men w pa ka pa transfòme pou nan aktivite legliz. Amèn legliz la. Amèn legliz la. Si w pa vle batize, se paske w pa vle sove. Si w pa vle marye, se paske w pa vle sove. Ou anvi dirije sèvis, se pou w kite plase. Ou anvi pran lasèn, se pou w kite plase. Ou pa ka plase pou sou chè pou w ap dirije sèvis. Ou se yon baka, ou se yon dyab. Ou p ap al nan syèl. Ou p ap al nan syèl. Bondye beni w. Je n'ai point honte de l'évangile, car c'est une puissance pour le salut de quiconque croit. Quel que l'en soit. Amen. Oh l'Éternel. Letènèl fache. Amen. Letènèl fache. Lè l gade lwen pou jèn fi legliz jwenn yon nèg se sou Facebook pou l al poste l. Letènèl fache. Amen. Bèl kwis ou pou vann. Po vant ou pou vann. Bèl danti w la pou vann. Letènèl fache. Letènèl fache. Li an kòlè. Se bouch Bèlchaza ki nan vè Bondye. Konprann? Bèlchaza tete. L ap bwè Bondye. L ap bwè nan feso Bondye. Lapè Bondye avè w. Kò w nan fònikasyon, se yon vè ou ye ki nan bouch Bèlchaza. Amèn legliz la. Amèn legliz la. Sa w gen ou pa ka pran yon ton pwòp avè w? Sa w gen ou pa ka pran yon karaktè ki pwòp avè w? Hum? Kisa w gen? Bon kisa k pase? Ou pa ka sèlman kanpe pou pran yon pozisyon pou di bon m pou Kris. Lavi ou lamò m pou Kris. Lapè Bondye avè w. Gen 3 jèn gason k t antre a Babilòn. Epi, wa Nebikadneza, se nan Danyèl chapitre 3, wa Nebikadneza ki potko mouri, li met yon frekansite l deyò. Epi ki sa l di? Li di, m ap drese yon stati, m ap drese yon baka, m ap mete l kanpe, paske Bondye pa egziste. Epi l met stati a kanpe, li pase lòd nan tout pwovens, nan tout vil. Amèn, prezidan vini, premye minis vini, depite vini, majistra, delege vil, kèlkeswa moun, direktè lekòl, tout moun nan tout kouch sosyal, tout envite nan fèt la. Nebikadneza di, gon twonpèt k ap sone, gon klòch k ap fèt. Lapè avè w legliz la. Epi imedyatman son an bay, se pou tout moun pwostène devan stati a. Lapè Bondye avè w legliz la. Se pou tout moun pwostène devan stati a. Yon moun ki pa pwostène devan stati a, n ap jete l nan dife, nan yon founèz, n ap. fè dife a, brile l. Legliz, ban m di w yon bagay, n ap tann yon son twonpèt, men son twonpèt n ap tann nan, se pa son twonpèt Nebikadneza ye. Lapè Bondye avè w. N ap tann yon son twonpèt, men se pa son twonpèt Nebikadneza. Son twonpèt Nebikadneza, se yon son twonpèt dyabolik. Men n ap tann son twonpèt Bondye a, epi nou tout gen pou n met ajenou devan kiyès? Devan Layo a, devan Jezi, le Roi des rois, le Seigneur des seigneurs. Epi kisa Nebikadneza di? Nebikadneza di, monchè, m se wa, m se gran, donk depi son an fin bay, se pou tout moun plonje devan estati a pou yo adore l. Epi gen twa belijeran k kanpe. Pou Kris maten an. Nan biwo kote w ap travay la, ou bezwen belijeran pou Kris. Ah, ou bezwen tèt, ou bezwen kenbe tèt. Ou konn gen twa nèg ki kanpe. E se si yo pa gen anpil laj non, se twa jèn gason. Se tande m tande jèn pa ka sèvi Bondye. Men jou jèn pran desizyon pou l sèvi Bondye, jèn yo ap gen anpil pisans. Ou dakò yo di jèn pa janm sanktifye? Jèn pa janm sesi, epi w tou dakò. Men m ap di w tout jèn k ap tande m la, ou ka sèvi Bondye si w vle. Chadrak, Mechak, Abednego, yo kanpe. Epi chak fwa siyal la bay, òkès la derape, epi mesye yo ret kanpe dwat. Yo di non, nou konn Bondye deja. M p ap sal kò m. M p ap tonbe. Amèn. Amèn legliz la. Twa gode sa yo kanpe. Yo di Nebikadneza ou p ap vin foure bouch ou la. Ou p ap vin modi sa. M se zafè Bondye. M se veso Bondye. M se yon mizapa pou Bondye. Epi y al rapòte Nebikadneza. Monchè ou konnen gen twa jèn gason, twa belijeran k ap fè tèt di, ki dezobeyi lòd ou, epi yo di yo p ap met ajenou. Nebikadneza parèt, l ap bay presyon. Mesye yo di, o wa vi etènèlman. Se yon koutim, se yon prensip. Amèn wi. Ou ka bòs travay mwen, m pa ret avè w. Se yon prensip. O wa vi etènèlman, men m pa ret avè w. Bonjou madam, bonjou direktè. M pa ret avè w. Amèn. Gon bagay ou di m pou m fè, m p ap fè l. Paske m se kretyen. Amèn. Nan tan kounya m te di tout sekretè e madan direktè. Sekretè ki pa respekte figi yo. Kisa k pase? Amèn. M k ap travay avè w, men m pa ret avè w. M ap travay nan enstitisyon w, men m pa ret avè w. Bondye beni w. Bondye beni w. M ka nan peyi Lafrans, men kilti Lafrans pa travèse m, paske m sot lakay mwen tou granmoun. Ap pase la, lè w t ann Ayiti ou te dedye, ou poko rive la, ou gentan gate, sa k pase? Sa k pase w la? Se sa k pase la? M vin nan yon peyi, men m sot lakay mwen ak tout orijinalite m. E mwen m kanpe o non de levanjil peyi k pou transfòme m nan l poko fèt. Jan w wè m la, pa gen anyen k ap chanje m. Kote m pase moun kòmanse gade m depi nan pye jouk nan tèt. Fò w gade m menm. Amèn! Paske m nan avyon an m diferan. Amèn! Nan anndan èpòt la m diferan. Ou pa fouti wè yon moun menm jan avè m. Gade m! Sòti depi nan zong pye m rive nan cheve m, jan w wè m nan. Pa gen anyen k pou gaye m, pa gen anyen k pou transfòme m. M ap di w lè w se kretyen, ou pa ka swiv la culture. La culture vient du diable. Chadrak, Mechak, Abednego kanpe, yo di Nebikadneza, wi, sa w bezwen men li vi etènèlman, men an verite, mwen se Jwif, mwen sòti Jerizalèm, mwen se pitit Bondye, m p ap adore dyab. Mesye yo kanpe, yo di, tonbe dyab! Tonbe baka! Gen prensip lemond ba ou, se pou w di l tonbe dyab. Paske w se gode Bondye. Amèn, ou se zafè Bondye. Mesye yo kanpe, yo di Nebikadneza, Menm lè Bondye n ap sèvi a pa ta vin delivre nou anba men w, nou p ap obeyi w sa w di a. A? Kilè pou yon moun? Kilè pou yon moun? Alò kite yon tifi k chita nan menm ban avè w lekòl la gaye w? Se kòmsi w pa t janm konn tande levanjil? Hum? Yon ti mesaj yon moun voye ba ou, sa gentan fè w pèdi levanjil ou a? Lapè avè w wi. Li lè pou chèche orijinalite w. Ou se ayisyen. Ou byen banm met ayisyen an de kote, nou gon lòt orijinalite, nou se kretyen. Nou se kretyen. Chadrak, Mechak, Abednego, yo te kretyen. Yo rive a Babilòn, yo manje manje Babilòn, men yo pa sèvi dyab Babilòn. W ap manje manje Lafrans, men ou pa ka sèvi dyab Lafrans. Mesye yo rive lòt bò a, ata non yo chanje. Ou ka natiralize pou w ka viv alèz nan peyi a, men sa pa vle di pou w sèvi dyab nan peyi a tou. Sa pa vle di si tout moun peyi a ap mache toutouni, w ap mache toutouni tou. Sa pa vle di si tout moun peyi a gen plizyè mouche, pou gen plizyè mouche tou. Sa ne se fait pas. Sa pa sans. W ap manje manje peyi a, ou nan biwo nan peyi a, pitit ou al lekòl nan peyi a, men sa pa vle di defo peyi a pou kite l travèse w tou. Kòripsyon k nan peyi a pou kite l antre anndan kay ou tou. Non! Jésus dit non. Non! Hélas! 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 Mesye yo rive nan peyi a, non yo chanje. Yo natiralize nan peyi a, men kè yo pa chanje. Ou natiralize epi kè w natiralize tou. Ou ka natiralize pou w ka byen viv, pou w ka gen papye, men ou se kretyen. Ou pa ka depoze Labib, ou pa ka depoze laverite, ou pa ka depoze levanjil pou w ranmase pay, pou w ranmase dyab, kote w pral ak dyab la? Gwo peyi, gwo dyab. Gwo peyi, gwo peche. Gwo peyi, gwo boul abominasyon. Men ki sa k pase? Lapè Bondye avè w. Gon men k ap ekri. Bondye beni w. Gon men k ap ekri. Epi ki sa k pase? Letènèl fè sa l gade Bèlchatza ki pran gode l yo, l ap jwe ladan yo. Dezyèm koze k anndan bagay sa a, ou se kretyen, ou se zafè Bondye, ou swadizan di w legliz, ou pran zafè Bondye, w ap gagote l, ou pran vèsè Bondye, w ap gaspiye l, ou pran pawòl Bondye, w ap gaspiye l, epi gon men k ap ekri. Kretyen, yo di w kretyen pa dwe bwè tafya. Montre m kote l ekri. M ka bwè, men m p ap bwè pou m sou. La. Kretyen pa gen dwa jwe bòlèt. Kote l ekri? Kretyen pa gen dwa bay manti. La défense est un droit sacré. Ki bò? Par qui? Kiyès ki te deklare l s on dwa sakre? Bay manti tou janm on dwa sakre pou Satan. Tande byen. Ebyen gaspiye w ap gaspiye gode Bondye wi la. W ap tradwi afè Bondye pou mete l nan sans ou epi pou w ka viv alèz. Men non. Men non. Amèn wi. Amèn wi. Mare senti w. Kretyen pa divòse. Ranje nou, poze Bondye kesyon. Ou marye ou pa ka viv, ou ka aksepte w viv pou kò w. Veye sou nanm ou tande. Veye sou nanm ou tande. E aktyèlman la gen planifikasyon k ap fèt pou yo retire Matye chapit 24 avèk liv Danyèl, avèk liv Apokalips, avèk Matye chapit 13 anndan Bib la. Gen verite trè byento ou p ap jwenn yo nan Bib la. Sa w ap pran jodi a kenbe l. Al kesyone Bondye. Gen levanjil ki pa preche nan gran peyi. Levanjil sanktifikasyon pa preche nan gran peyi. Paske moun ki nan gran peyi se moun ki fin rich yo ye. Se moun afè yo fin bon. Yo pa bezwen le salut. Enben Jezi vle levanjil sanktifikasyon rantre nan tout gran peyi. Si w vle w vle. Si w vle w vle. Si w vle tande l, w ap tande l. Ou pa vle tande l, ou rejte l, gon lè w ap bezwen l. Amèn. Letènèl gade Bèlchatza l wè k ap jwe avèk prensip levanjil. Amèn. Bèlchatza, Letènèl gade l wè Bèlchatza k ap jwe avèk kisa? Avèk kisa? Avèk kibòd levanjil, avèk gita levanjil, avèk Bib, avèk chan desperans. Amèn. Bèlchatza, Letènèl ap gade Bèlchatza, amèn, ki preyini. Epi ki kote l antre avè l la? Letènèl gade, li wè enfant de la promesse k ap franchi wout lanfè. Letènèl gade, li wè predikatè ki anvi depoze Bib pou manje. Letènèl gade, li wè evanjelis ki anvi twoke levanjil pou rezidans. Letènèl gade, li wè pastè ki anvi depoze laverite pou blan, pou konstriksyon, pou bous detid. Hey! Bondye beni w legliz la. Letènèl gade, li wè frè k ap marye a sè pou papye, papye dife ka brile, papye ravèt ka manje, papye mit ka manje, papye depi w lage l nan dlo l fini. Amen. Amen. Lapè Bondye avè w. Lapè Bondye avè w. Letènèl gade anndan legliz la, li wè Laban k ap chèche ti baka l. Lè Jakòb ap kite kay Laban, l ap travèse nan peyi l, an Mezopotami, pou l al Betèl, pou l al adore Bondye, pou l al remèt sa l te di a, pou ve a akonpli. Jakòb ranmase madanm li, li ranmase Leya, li ranmase Rachèl, les enfants de Léa, avèk Joseph, le fils de Rachel. Epi pandan Jakòb rive nan wout la, epi gon twonpon kon son bay, Laban parèt, li di, Jakòb, ou kase kay mwen, ou vòlè estati m, ou pran sa k pou mwen. Jakòb antanke homme de Dieu, Jakòb di, o mwen Laban k t ap rann ou sèvis sa a? Ban m di w, Jakòb di, o mwen menm Laban ki pran estati w, m konnen Bondye, m fè eksperyans ak Bondye, m vòlè estati w, sa m t ap fè estati w? Lapè Bondye avè w, sa m t ap fè estati w? Laban di, m gon ti baka, m pa jwenn ti baka m non. Se ou k te lakay mwen, se ou k kite kay mwen, m vin chèche ti baka a. Ti baka a se nan men w li ye. Jakòb tèlman vekse, Jakòb di, si w konn, si w ta jwenn ti baka w la nan men yon moun ki avè m la, moun sa mèt mouri. Tande byen. Tande byen. Mesye lemond antre anndan legliz, de men nan pòch li, l ap chache baka. Rachel reprezante legliz. Lè mwen gade Laban reprezante Satan le diable. M ap gade je baka k ap leve. Ou konprann? Tout anba chèz, tout anba dra, kisa l ap chèche? Afè l. Sa fè wont. Kòman lemond fè vin chèche afè l anndan legliz? Tout sa k ap vann nan mache yo pa pou legliz. Anndan mache a, yo vann pou lemond, yo vann pou legliz. Lè legliz al achte, fò l chwazi sa k pou li. Se pa tout pwodui k gen nan mache a k pou legliz. Men sa m di w la, men revelasyon l gen ladan l. Frè m nan, pandan Rachèl ap kite kay Laban, li pran yon ti baka. Ki kote Jakòb prale? Amèn! Kisa Rachel reprezante? Sa Jacob reprezante mezanmi? Jacob prale dans la présence de Dieu, li pral adore Bondye, li pral drese otèl. Se pa le moman pou Rachel ranmase baka. Se nan syèl ou prale, se nan prezans Bondye ou prale. Depoze fatra, depoze koli, depoze peche. Se nan syèl ou prale legliz. Ou wè dyab la? Men li. Lè w antre anndan legliz la, li wè tout jèn gason pantalon jis isi. L ap chèche, se pou li li ye, l ap pran l wi. Lè w antre anndan legliz la, li wè jip medam yo pa ka menm kouvri jenou yo. Li tou rantre anndan legliz la, li wè jèn gason bouda tèt yo grate, blan fè l, yo fè l tou, makak. Ah sa pa anyen monchè. Hey! Lè w antre anndan legliz la, tout medam gen fo cheve. E madan Akab wi ki te fè sa, madan Akab ki te fè l, madan Akab, Jezabèl, nan 2 Wa chapit 19, se la l te ye. Ou ka pran zye w yon koulè, bouch ou yon koulè, sousi w yon koulè, nan syèl ou prale. Èske levanjil sa se an Ayiti sèlman li sipoze preche? Li sipoze preche dans le monde entier. Dans le. entier. C'est dans le monde entier. C'est dans le monde entier. C'est dans le monde entier. Li sipoze preche nan Lafrans, l ap preche an Amerik, l ap preche an Ewop, l ap preche an Azi, l ap preche an Afrik, l ap preche an Oseyani. Si m depoze mikwo a, on lòt moun ap pran l. Jezi di a disip yo, Amèn, amèn legliz la. Li di, le Saint-Esprit surviendra sur vous. Vous serez mes témoins à Jérusalem, en Judée, à Samarie, jusqu'à l'extrémité de la terre. Poukisa pou m pè pou m pale la? Pale, e ke Bondye wè. Pale, Sentespri. Pale twòp isi a, pale. Poukisa m pè la? Pale. Konbyen syèl ki genyen? Konbyen wayòm ki genyen? Konbyen Bib ki genyen? Moun k ap sove yo dwe idantik. Yo dwe sanble. Mouton, mouton. Kabrit, kabrit. Kè w pa bezwen kase, repanti pou w repanti. Tout sa w ap tande la w poko kondane. Ou poko kondane. Lapè Bondye avè w. Ou poko kondane. Se chèche y ap chèche w. Amèn. Amèn. Lè w vide alkòl nan maleng nan, se pa touye w ap touye moun ki malad la, men se maleng nan k pral geri. Si w santi m pile w, eskize m. M pote yon misyon, fòk misyon an akonpli. Padon. M ta renmen fè w ri, men m pa kapab. M ta renmen fè kè w kontan, men se pa sa Bondye vle. Lapè Bondye avè w legliz la. Amen. Bondye beni w frè mwen. Li la pou souke kò w. Lè dyab la antre legliz la pou l pa jwenn anyen pou li. Paske Jezi ki kanpe l di men prens mond la ap vin lòt bò a, men li pa gen anyen nan mwen ki pou li. Men Azili Dantò ap vin laba a, pa gen anyen nan mwen ki pou li. Gen moun ki di, se pa sa k met sou kò w ki gate w, men se sa k nan kè w. Ban m ba w repons la. M ap ba w repons la levanjilman. Levanjilman. M byen pale? Levanjilman m ap ba w repons la. Sa k deyò, ki kote l sòti? Depi deyò pa bon, se paske kè w te gentan pa t bon dabò. Anvan moun tonbe nan peche, depi kilè kè l gentan andisi? Depi davans. Ou konprann? Se paske w manke yon konvèsyon nan kè w. Se sa k fè lè w met fòm rad sa sou ou pran lari avè l ou santi w alèz. Pa di m Bondye pa bezwen rad w ap met sou kò w. Li di se pou w pwòp nan nanm ou, nan kò w, nan lespri w. Amèn. 3 sa yo, kò, am, espri. Se la Letènèl ap tann ou. Se kò, am, espri. Ban m di w, si kò w pa bon, kè w pa bon. Non. Pa gen twonpri la, pa gen flatri la, pa gen achte figi nan sa. Ou konprann? Èske w konprann? Si w met manje a nan bouch ou, depi w tchake l ou vale l se paske w te renmen l. Egzakteman. Si l fin rive anndan vant ou se paske w te konsanti pou w te vale l. Si w pa t ap vale l depi w t ap annik goute l, epi w t ap touf. Depi w vale l ou te vle l. Depi w vale l ou te vle l. Menm ti bebe depi l pa vle yon bagay pase pou l manje l li pito vomi. Ou mèt peze machwè l li pap vale l. Ou fin vale l wap di konsa ou e pa fòt ou. Gade! Li lè pou Freda rantre legliz la pou l gade agoch pou l gade adwat pou l vire do l pou l sòti. Epi lè sa lè maladi antre legliz la ya sòti gaya. Pa gen fache la. Dakò pou chanje. Ya, pa gen fache nan sa. Ou konprann se dakò pou dakò. Paske lè w al chèche, lè w al achte yon pwason nan mache, kijan w manje l? Lè w al achte yon pwason nan mache, èske w manje l jan w achte l la? Enben nou chak ki la nou se yon grenn pwason sot nan mache. Fò kwizinyè a mete w sou tab, tanto fò l tranpe w nan dlo pou kal yo ka vin mou. Lè l fini fò l grate w, fò l fann ou, fò l retire trip, fò l retire najwa, pou l retire tout bagay. Èske sa fini? Non. Lè l fini, li ba w kout kouto nan tout kò w, li mete sèl, li mete sitwon. Èske sa fini? Non. Lè l fini kounya l fè epis. Si l vle l met gwo epis, si l vle l fè vinegrèt. Èske sa ko fini? Non. Li pral deside kòman l ap manje l. Èske se pwason gwo sèl? Èske se sòs wòz? Èske se pwason fri? Èske se boukannen? Ou se yon pwason k sot nan rivyè, se Letènèl k ap deside kisa l ap fè avè w. Si w santi w gon jilè k ka fann do w, pare do w paske se sitwon. Ou konprann se gou ou pral gou. Se manje w pou yo pral manje w. Ou konprann sa m di w la? Lè pwason sot nan mache se mouch k ap swiv li. Ou pa ka ret jan w ye a. Si w ret jan w ye a ou pa pral sou tab. Ou pa santi bon. Ou pa gen odè. Fò w dakò pou netwaye, fò w dakò pou yo filange w, fò w pran sitwon ak sèl. Si w pa pran sitwon ak sèl, aprè inè, dezè de tan sa k ap pase? Gate wi. Gate, gate, jete. Lapè Bondye avè w. Men gode Bondye. Estè. Yon kote Bondye. Lapè Bondye avè w. Estè rive a Babilòn, Estè rete kote Bondye. Estè pa gen papa, li kote Bondye. Estè leve a kouzen l, li se kote Bondye. Si w moun kanpe w Lafrans, ou se kote Bondye. Ou pa gen rezidans, ou se kote Bondye. Ou pa ka etidye nan gwo fakilte, ou se kote Bondye. Epi rete pou wè si Bondye pa p leve w. Estè rive a Babilòn. Epi lè pawòl la tonbe, Madoche di Estè, m ap voye w nan konkou a. A ki metòd Madoche te voye Estè nan konkou a? Men li wi. Ou pi bèl pase m? Ou pa pi bèl pase m? Non. Natirèlman. M sonje m rantre nan BNC Senmak. Kèk ane de sela, epi kesyè a tonbe gade m. Kesyè a gade m, kesyè a gade m. Li di, madanm, dat m ap gade w la, ou pa janm mande m poukisa. M di, non. Sof ke w ap gade m. Kontinye, ou ka gade m. Li di, eskize m wi, m pa ta vle w sispèk, paske se zafè lajan ou vin regle. Donk, si w wè m ap gade w, se paske w se yon fanm natirèl. M gen lontan m pa wè jan de moun sa yo devan zye m. Mesye a di m gen 12 an depi m ap travay nan bank sa. M pa janm wè yon moun tankou w devan zye m. Li di m gade w anpil. Li di èske m ka fè yon de twa foto pou ou? M di degaje w. Li di m ap fè foto sa yo, m ap sere yo. Nan 5 an ankò, m ap mete yo deyò, epi tout moun pral sezi. Li di kenbe la, w gon bote natirèl. Li di se kretyèn ou ye? M di wi. Li di m kenbe la. Li di gon jou k ap rive y ap chèche yon moun konsa nan peyi a yo p ap jwenn li. Yes. Wi. Wi, wi. Amen. M sonje m al Meksik pandan m fè sa m chita, m chita nan gran èpòt Meksik la, m ap pran yon lòt avyon pou m al nan vil Cancun. Epi gon Kolonbyen k parèt ki kòmanse gade m. Epi l wè mesye a, mwen m pa pale espanyòl byen, men lè moun ap pale espanyòl m tande. Epi l kòmanse pale ak pastè, li di men, men kiyès nou ye? Pastè di nou se Ayisyen, li di se madanm ou? Men pastè di wi. Li gade m, li gade, li di men m pa konprann. E li senp. Li di, m pa konprann. M pa konprann. Èske se konsa l viv? E w ap viv. M pran sou w byen, ou pa tande? Gen de fwa ou pa ka manje, se twòp bagay ou achte. Paske gen cheve k vann 1000 dola ameriken, yo mete l pou ou pou 1000 dola. Se nòmal pou w razè. Ou konprann sa w ap pase nan zong ou an, se achte w achte l. Vye bout rad w ap met sou ou yo, se yo k pi chè. Mwen sa m mete yo pa chè. Yo pa chè paske moun pa bezwen yo. E w ka manje. E w ka manje. E w chèlbè. Sa atis yo mete se yo bezwen mete. Sa star yo mete se yo bezwen mete, sa yo poste sou televizyon se yo bezwen mete. Ou pap janm gen kòb, wap toujou razè, wap toujou sou kredi, wap toujou gen tèt fè mal. Lapè Bondye avèw. Bondye beniw. Bondye beniw. Sa Beyonce mete se nou bezwen mete. Ma wèw. E pou mèt yo yap travay. Lapè Bondye avèw. Se anba yo sòti. Mawon, tande, li lè pou legliz la sanble a legliz Bondye a. Ou tèlman bat kò w kounya menm plim je w ap ogmante. Se tou nòmal. Se tou nòmal sèvant. Aprè 2 mwa pou yo vin di w zye yo pa bon, w a tonbe fè vèy de nwi, tonbe fè jèn. M ap di w an verite gen maladi jèn p ap geri, gen maladi lapriyè p ap geri paske nou bat kò nou twòp. Bon legliz, m mande w. Ki pwoblèm? Ki pwoblèm ou legliz? Ki pwoblèm ou? M poze w kesyon sa maten an, ki pwoblèm ou? Ki kote w prale legliz? Hum, jounen jodi a menm plim je w ap chanje, ki pwoblèm ou legliz? W al pran piki pou transfòme kò w pou gen fòm ou vle, men ki pwoblèm ou legliz? Men ki pwoblèm ou legliz? Ki pwoblèm ou? Sentespri mande w ki pwoblèm ou maten an? Ki pwoblèm ou maten an? Sa pou chèche a se pa li w chèche, w ap chèche sa k p ap itil ou anyen. Pa bliye, 1 Jean 5, 19 di, Le monde entier est sous la puissance du malin. Le monde entier est sous la puissance du malin. Mais nous, nous sommes de Dieu. Ou mèt kite prens mond lan brase mond lan, men ou menm ke Sentespri brase w maten an. Kite prens mond lan dirije mond la, se pou Sentespri dirije legliz Bondye a. An atandan jou a rive pou n al fè wout nou. Amèn. Amèn. An atandan pou n al fè wout nou. Papa Bondye! Bèlchatza pran gode Bondye yo, l ap gaspiye, l ap bave ladan yo, l ap sal gode yo, l ap souye legliz, l ap souye gode yo. Gon konpa k antre legliz la se souye l souye l. Gon kout tanbou k rantre legliz la se souye l souye l. Gon inifòm k antre legliz la se souye l souye l. Gen de djaz bizango legliz la ap jwe, legliz la bezwen sanktifye. Gen mizik ki pa atire Sentespri. Anpil legliz de nos jours depoze chan desperans. Yon pakèt kè chan san fondman. Yon pakèt kè chan san enspire. Yon pakèt kè chan san enspirasyon. Moun nan poko sot nan lemonn ou tande l gentan salmis. Tou santi peche. Yo poko sot nan lemonn yo te gon talan pou yo chante. Yo poko rantre legliz yo gentan salmis, yo gentan evanjelis. Anvan moun nan vin di w li te sanprèl ou ba l chè pou l preche. Anvan moun nan vin di w li te masonlòj, ou gentan remèt li legliz la pou l dirije. Pa sal legliz la. Ou te masonlòj, ou antre legliz, w ap chita pou bre levanjil. Ou mèt te yon doktè, ou antre legliz, w ap chita pou bre levanjil. Ou mèt te pale byen, ou te gen diksyon, ou te konn, ou te konn teng teng teng, monchè w ap chita pou bre levanjil. Levanjil se yon lòt koze, se yon lòt fòmasyon, se yon lòt estrikti. Pa jwe a zafè Bondye. Byen, byen kalm. Amèn. Amèn. Moun nan pa menm konn Matye 4 li gentan psalmis. Ki enspirasyon li genyen pou l chante yon chante pou Sentespri jwenn plezi ladan l? Lapè Bondye avè w. Gen chan wap chante nan sèvis la ou pa santi la prezans de Dieu paske kantik yo pa yo pa atire yo pa atiran ou pran chan desperans la ou jetel e se nan chan desperans la gou bagay la ye epis la. Sa wi, sa chan desperans sa, sa nan chan de, men depi se sèvi legliz, sèvis la kòmanse tikè, li fini tikè. Kilè nan vwayaj a tout tikè sa yo? Tikè. Kot chan desperans sa? Bib la twò lou ou pa ka pote l. M ta renmen yon jou pou tout telefòn friz. Pou m wè sa w ap fè. Telefòn nan ou pale ladan l, men ou pa ka gen telefòn nan sèlman ou w ap li Bib ladan l, w ap chante ladan l, men non. Achte Bib met lakay ou. M pa konn kisa k pase w wont pou kenbe yon Bib nan men w pou vin legliz. Èske se frekantasyon w ki pa pèmèt ou pou pote Bib la? Èske se frekantasyon ki pa pèmèt pou kenbe chan desperans la nan men w pou vin legliz avè l? Ala bèl, bèl mesye non, demwazèl abiye l depi lakay li, l mare tèt li. Li met yon bèl jip sou li k ba l anba jenou, valiz li nan do li, epi l pral legliz. Mwen di m sa w vle, pyès vagabon pa ka di w ps, yo pa kapab. Bon se legliz w ap vini. Hein, se legliz w ap vini. Lè w wè yo rele w la, e jan w abiye a k fè yo rele w. Gon bag ou pran w met nan sa, li vle di yon bagay wi. Paske w wè l nan televizyon w fè l tou. Lè w pran yon chèn ou met la, li gen siyifikasyon wi. Lè w met yon kòsaj tout fal ou deyò, li vle di kèlke choz. Legliz reveye w! Veye legliz! Ou se yon veso spesyal. Ou nan lemond men w pa mond lan konsa. Ou pa ka kite Bèlchatza ap bavante nan ou konsa. Piske Bondye fache l pral pase a laksyon. Lapè Bondye avè w. Lagè avèti. Ni w wè pawòl sa, m ap fè yon vye ti koreksyon. Live la li la, m panse lè konsa ok, bravo. Bondye beni w pèp Facebook la. Tande, m santi ti pawòl sa, m ta fè yon vye ti aranjman ladan l. Lagè avèti pa tiye kokobe. Lagè avèti ne tue pas les kokobés. Les kokobés avisés. Les kokobés obéissants. Men ti koreksyon m t ap fè ladan l. Ou dakò, sèvitè? Wi, m aksepte l. Kokobe obeyisan ki p ap mouri nan lagè. Men si w avèti w ret chita w ap mouri. Bon kreyòl la, lagè avèti pa tiye kokobe, men ki kokobe k p ap mouri nan lagè ki avèti? Se kokobe ki gen zòrèy. Se kokobe k pa ridikil. Se kokobe k pa gen kou rèd. Pandan l tande lagè avèti, li di yon moun, Tanpri ede m, pouse chèz la pou mwen met devan, pran men m pou m kanpe, rale pye m pou mwen, fè yon ti masay pou mwen, lapè Bondye avè w legliz la. Men si w tande lagè avèti w ret chita chita w, ou pa mande men pou leve, ou pa fè yon efò pou leve, kisa k ap pase? W ap mouri nan lagè. An a. A kiyè a ranmase w. Amen legliz la. Amen. Nebikad Belshazzar ap pran plezi l ap banboche. Li di pa gen Bondye. Li di pa gen jijman. Li di Jezi p ap retounen vre. Menm jan avèk anpil nan nou, nou di Jezi p ap retounen vre. Nou di lanfè pa egziste. Nou di p ap gen jijman vre. Pou jan Bondye bon sa, kòman pou l ta fè voye pitit li nan lanfè? Gen moun ki di mwen depi m piti yo di Jezi ap retounen, li pa janm retounen, li p ap retounen vre. Oke. Pandan Belshaza ap bre, tèt li pati, tèt li pati, tèt li pati. Gade, pandan w wè lemonn pral pi dous pou ou, se lè sa Jezi pral retounen. Pandan tout bagay posib, pandan pa gen anyen an kachèt ankò, pandan abominasyon ap miltipliye, pa gen lawont ankò, moun pran lari jan yo vle, moun fè tout sa yo vle. Gade, Leta dakò tout bagay. Ou konprann, pa gen diyite, pa gen respè, ou konprann, pa gen sere, tout bagay lib, tout bagay posib. Epi se lè sa Jezi k ap foure pye l. Belshaza rive nan yon moman li pa ka kontwole l. Bagay la twò dous pou li. Bagay la vin twò dous. Epi pandan Belshaza ap iv li, li nan ivrès li, l ap pran plezi l, l ap banboche, l ap banboche, l ap banboche. Epi pandan Belshaza fè yon ti ouvri zye l konsa. Dlo ap klè. Dlo ap klè wi. Pandan Belshaza fè yon ti ouvri zye l konsa, lè l gade l wè gon bout nen ki desann nan miray palè a, kote limyè a te pi klere a. Imedyatman, zye Belshaza tonbe sou bout nen an, epi gon freyè ki pran Belshaza. De jenou l kòmanse tranble, epi vizaj li chanje, kò l transfòme, li vin gon lòt koulè, epi Bèlchatza, kisa w konnen k pase? Bèlchatza vin gon depresyon total, Bèlchatza pa ka kanpe, Bèlchatza sot tonbe atè, bip. Lapè Bondye avè w. Gon zye k ap gade, gon men k ap ekri. M pa konn depi kilè zye a brake sou legliz la. M pa konn depi kilè zye a brake sou ou, sou lavi w, men lè zye a fin gade, l fin bouke gade, li wè w pa sou chemen repantans, ebyen l pral ekri. E depi w wè l ekri, se swa w tonbe oubyen w leve. Nan tèks kote nou se nou te li a, Bèlchatza wè gon bagay ki ekri, li pa konprann sa k ekri a. Paske l pa t ekri nan lang li pale a. Epi l voye chèche astrològ, li voye chèche divinò. Li di, m ta renmen konn sa k ekri a. Paske depi zye m tonbe sou bout nen an, m santi m ap tranble, m santi m pa ka kanpe ankò. M ta renmen jwenn yon moun ki pou di m kisa sa vle di. Ou konn sa k pase? N ap di elas, si w kite jijman Bondye rive sou ou, pwofèt la ap di w men se Bondye k ap kale w men l pap gen otorite pou l priye pou ou pou w sot anba sa w ye a. Legliz k ak pastè a ka di w pitit mwen, maladi sa k tonbe sou ou a, se jijman Bondye. Men li pap gen otorite pou l mande gras pou ou, paske tan pou w te repanti a, li pase deja. Amèn wi legliz la. Revelasyon an fèt nan jistis Bondye. Yap legliz ap revele se men Bondye k sou ou men sèvant la pap gen libète poul depoze men sou ou pou geri paske lè pou te repanti a li pase deja ou te jwe ak mesaj yo twòp. Bèlchatza vin nesesite yon pwofèt kounya. Li vin anvi tande yon mesaj. Li vin anvi tande yon revelasyon. Menm jan jounen jodi a, tout mesaj ou tande, ou ba l vag. Tout revelasyon yo fè pou ou yo vin di w li, ou fè tankou ou pa konprann. Menm revelasyon pa w ou fè, ou fè tankou ou pa konprann. Men gon jou, w ap, w ap tande kisa Bondye di, men p ap gen rechap ankò. Ke tout moun ki la, tout moun k ap tande m, yo epanye de jou sa. Ke jou sa pa janm rive nan lavi w. Ke jou sa pa janm rive nan lavi w. Ebyen, kisa k pase, mes bien-aimés? Lè bout nen an kòmanse ekri, Bèlchatza tranble. Epi l voye chèche divinò, li voye chèche astwològ, moun ki ta pou vini entèprete langaj la pou li. Men li di, moun sa a, si moun, si l jwenn yon moun, tande wi. Ayayay! Li Bèlchatza di, si m jwenn yon moun ki di m kisa sa vle di, paske m santi men an enpresyone m, bout men an frape m, de pye m gentan kase, jenou m, senti m kase, tansyon m moute, sik mwen monte, men m santi bouch mwen kòmanse vire dèyè tèt mwen. Si m te jwenn yon òm de Dye priye pou mwen, m t ap ba l 1 milyon dola is. M t ap ba l youn nan kay m genyen yo. Bèlchatza met kòb li deyò wi. Ou te jwenn mesaj gratis ou pat prann epi kon lè w pral bezwen peye lajan. Ou ta anvi achte tikè pou al nan peyi a pou al tann yon bout levanjil ou pap kapab paske depi w ap nan chèz a ou ye. Elas! Bèlchatza di, si m jwenn yon moun ki, ki di m sa bagay sa a vle di, bagay sa k frape m nan, si m jwenn yon moun di m sa l vle di, m ap bay, m ap met yon gwo chèn an nò nan kou moun nan, epi m ap mete l nan twa pozisyon nan gouvèneman m nan. Bèlchatza di, m ap mete l an twazyèm pozisyon nan gouvèneman m nan, epi m ap met yon gwo chèn an nò nan kou l, m ap met bag nan dwèt li, m ap onore moun sa a. Lapè Bondye avè w. Amèn. Wè levanjil sa w ap tande jodi a, pandan w jwenn tan an, tou pran l. Al medite l, al reflechi sou li, si w kite twòp tan pase, gon jou w ta renmen jwenn yon sèvant ou yon òm de Dye vin preche w levanjil, li ka twò ta. Ou ka ofri lajan l twò ta. Ou ka ofri kay li twò ta. Ou ka ofri enterè l twò ta. Jodi a se jou pa w. Pa ranvwaye pou demen. Nan chèche chèche, tèt moun yo cho nan palè a. Wi gen kay aktyèlman la ki gen gwo pwoblèm se e ti nèg la fin fè fakilte l bon men l fou. Konprann men doktè pa ka di anyen, kalman pa ka di anyen. Kote m ta jwenn yon vye sèvant la? Kote m ta jwenn yon vye sè levanjil? Ooh, yo mèt di w antre anba pay w ap antre. Lè tèt nou di konsa, n achte kiyè lwil pou 1000 dola. Nou pran fo pwofesi nan men vye pwofèt mawon. Vye pwofèt mawon. Enhen. Nou pran ran. Nou pran kat randevou pou 500 dola. Epi w te gon jou pou te delivre w pa t vle. W al fè 8 jou ou pa wè pwofèt la ou moute avyon w tounen. Ou kriye sou lèzond. Enhen. Yo imilye w. Ou pale fransè byen vre. Men gon kote fransè pap pase avè w. Yon bagay ki rèd wi lè w te rejte levanjil epi gon jou pou w ap chèche gras Bondye pou w pa ka jwenn li. M te gen nimewo frè entèl nan telefòn. Alo, te sone rr tep. Bon m rele pastè entèl rr tep. Bon m rele frè entèl rr tep. Woy, sa m ap fè la? Bon m al te. Wè. Bèlchatza non sèl kouri. Paske l pa t sonje sa k te rive papa l, li vin fè pi rèd. Pandan wayòm nan boulvèse, wayòm nan boulvèse, tout moun ap pale, kisa m ta fè, kisa m ta fè, kisa m ta fè, kisa m ta fè? Epi gon yon manman oubyen bèlmè Bèlchatza, gen youn nan fanm ki nan palè yo ki vin parèt. Li di Bèlchatza, gon mesye nan peyi a, ki sòti ann Izrayèl, yo rele misye Dànyèl. Li gen Lespri Bondye sou li. Si w al, si n al chèche l, li ka di nou kisa sa vle di. Yo debake kay Dànyèl. Yo debake kay Dànyèl. Lè yo rive, Dànyèl parèt. Wa di Dànyèl, m pa mande w yon siy. On siy. Gen moun e sou kabann lopital li pral anvi repanti. E sou kabann, wè lè bouch yo konsa. Y ap pale, lè yo pa wè nan je ankò. Bon, pouki w pa tou fè l jodi a? Bèlchaza ap tranble, li pa ka pale. Li di Dànyèl, m wè gon bagay ki parèt la, li fè m pè. Se li k mete m eta m ye a. Monchè, sèvant, s on rèv m fè. Depi m fin fè rèv la, m pa ka kanpe. Depi m fin fè rèv la, m ap vomi san. Gen k konn di m sa wi. Depi m fin fè rèv la, kè m ap kase. Wi, se vre. Amen. Epi Dànyèl di, li di Dànyèl, si w Sa, m ap sa m ap ba ou, men sa m ap ba ou. Dànyèl di, Awo, ou pa bezwen fatige w, gade bagay ou yo pou ou. Lapè Bondye avè w. Ou pa bezwen fatige w, mon wa, gade bagay yo pou ou. Men tou senpleman, men sa m vle di w. Amèn, legliz la. Amèn, legliz la. Ou ka anvi bay òm de Dye a lajan epi l pa pran l, wi. Ou pral achte yon priyè pou 1000 dola? Ah! Ou pral achte yon priyè pou 500 dola ameriken oubyen pou 20 000 ewo? Lè sa òm de Dye ap di non madam. Gade lajan w. Men sa Bondye di m pou m di w, jou ou rive, pa gen chape pou ou ankò. Pran kòb ou a wa antere avè l. Prepare antèman w. Prepare antèman w ak kòb ou a. Achte sèkèy ak kòb ou a. Ou mèt al fè testaman w. Bondye fin avè w. Lapè Bondye avè w. Lapè Bondye avè w. Epi, Dànyèl di, monchè, gade bagay yo pou ou. Senpleman, men ki sa k pase. Epi, rapid, rapid, avèk sousi Dànyèl byen mare, Dànyèl di, monchè, men sa ki ekri sou miray la. Men sa bout men an t ap ekri. Monchè, Bèlchatza, men ki sa l ye. Le men an ekri, konte, konte, peze, separe. E se sa m te tande vwa te di m nan 3 zè di maten maten an, pou m vin di legliz la, konte, konte, peze, separe. Dànyèl di, men ki sa. An pasan m vin di w, konte, konte, vle di Letènèl konte konbyen jou depi w wa, li konte konbyen jou depi w legliz, li konte konbyen jou depi w ap tande mesaj, li konte konbyen jou depi w batize, li konte konbyen jou depi w ap twonpe moun, li konte konbyen jou depi w sou blòf, epi l di sa fini. Letènèl konte depi konbyen jou wap fè gagòt Bèlchatza ou pat janm repanti vri se vre se sou fòm ou te ye legliz la enben Letènèl konte konbyen jou ou genyen depi wap pran lasèn endiy Letènèl konte konbyen jou ou genyen depi wap vin dirije sou fòm Letènèl konte konbyen jou depi wap twonpe moun legliz la Letènèl konte li konte l konte l konte l konte li konte Letènèl konte. Danyèl di Letènèl konte Bèlchatza, depi kilè w wa ou pa regle anyen? Ou fè zewo! Mwayèn jeneral ou mwens 1. Paske mwens 1 pi piti ke 0. Danyèl di Bèlchatza, mwayèn jeneral ou egal mwens 1. Enferyè a 0. Li konte yo. Epi l di, konte, konte, peze. Li di, Bèlchatza, Letènèl mete w nan balans, ou lejè tankou yon pay. Letènèl mete w nan balans, ou lejè tankou yon pay. Nenpòt ti ekspedisyon ou fè dèyè w la, w ap mouri. Paske w pa gen pwa nan balans la. Letènèl te di avèk lepèp Izrayèl nan Zakari chapitre 12, li di pèp Izrayèl, m ap fè w lou tankou yon pwa 50, kèlkeswa moun ki antre anba w, l ap kraze. Bèlchatza, Letènèl mete w nan balans ou lejè. Legliz ou lejè. Adorasyon w yo pa gen pwa. Kantik ou yo pa gen pwa. Jèn ou yo pa gen pwa. Konsekrasyon w yo pa gen pwa. Tèt ou, gade w pa gen pwa, ou lejè. Ou vid. Ou lejè. Nenpòt ti van ka pote w. Nenpòt ti zonbi la ka fè w tranble. Nenpòt men gravye yo voye sou do kay ou ap kouri. Pwotestan kite kay li pou lougawou, se paske w lejè. Pwotestan pa ka kite katye a pou malfetè, se malfetè a k pou kouri pou ou. Si w te gen pwa nan balans ou, w t ap pran zòn nan pou ou deja. Pwotestan k ap fè sekrè, k ap mare grenn alimèt nan kou, grenn lay nan kou timoun, se paske w lejè. Si w te gen pwa, ou t ap depoze men w t ap di, O non de Jezi! Pwotestan k ap kwaze bale nan pòt, se paske w lejè. Manke yon bagay. Manke yon bagay. Letènèl mete w nan balans, li di w wa, ou lejè tankou yon pay. Ou legliz ou nan priyè. Ou gen kanè priyè pou met nan pòch ou pou mache nan nwit, se paske w lejè. Levan pwisans levanjil la fò lou. Pwisans levanjil la fè si yo ba ou anwo wap pase anba, si yo met atè pou ou wap vole. Amèn. Lè w sele avèk pwisans Sentespri, ou ka pote yon peyi sou do w. Amèn. Moun ki ranpli ak Lespri Bondye latè pa ka kenbe l. Bèlchatza, Letènèl di Bèlchatza ou lejè. Menm lè w gen gwo wòb sou ou men w lejè. Menm lè w gen kouwòn wayal la sou tèt ou men w lejè. Menm lè w se dam misyonè w lejè. Menm lè yo rele w evèk ou lejè. Menm lè w se yon prezidan misyon ou lejè. Menm lè w ap mache konstwi legliz ou lejè. Menm lè w finanse òfelina ou lejè. Legliz li lè pou fè pwa nan balans Letènèl. Li lè pou fè. E m ap di w si Letènèl mete w nan balans li pa jwenn ou, dyab la mete w tou. Depi w pa fè pwa nan balans Letènèl ou p ap fè pwa. Ou lejè tout kote. Ou pwotestan. Ou gen ti priyè sanba dòl e paske w lejè. Ou son lach. E okenn lach p ap eritye wayòm syèl la. Ou twò lejè. Ou an Lafrans, w ap rele tonton an Ayiti pou l fè ti resèt pou ou lejè. Lè w al Ayiti, w al nan bitasyon, w al fè kafe anmè, ou lejè. W al nan pye palmis lan, w al jete mayi griye, ou lejè. Amèn legliz la. Ou gon kouzen w son gwo malfetè l ye se li pi bon zanmi w se paske w lejè. Ou pa janm preche l levanjil ou lejè. Gon moun ki zanmi w se paske w lejè. Si w te gen pisans Bondye sou w moun sa pa tap zanmi w. Mwen kote w wè m la gon pakèt moun ki pa ka wè m. Gon seri de moun depi m gade yo kouri. Gen moun ki pa ka zanmi m paske depi w pa lou ou pap ka sipòte sa i gen. Sa i gen pa zoma tout moun. Sa i gen pa kole sou tout moun. Bondye beniw legliz la. Yon moun ki ranpli ak lespri Bondye ou pa ka zanmi nenpòt moun. Ou pa ka chita nenpòt kote. Ou pa ka manje nenpòt kote. Amèn legliz la. Amèn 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 amèn. Moun ki ranpli ak lespri Bondye lè wap mache latè dwe tranble. Fon ti kanpe souke kòw pou mwen legliz la. Amèn ou pa dwe lejè. Amèn fon pile tè a. Ou pa dwe lejè. Nenpòt sak t anba pyew se poul brize. Nenpòt sak t anba pyew se poul kraze. Kèlkeswa men k ta vle manyenw se poul brize. Leve menw di le sang de Jésus. Kriye le sang de Jésus. Di amèn alelouya. Mèsi. Mèsi, ou mèt chita. Amèn. Si w pa vle padone moun, se paske w lejè. Si w gen moun sou kè w, se paske w lejè. Lè w lou ak pisans Bondye, lè moun pale w mal, sa pa deranje w. Si w gen rankin maten an, se paske w lejè. Si w di se kandi liv tè sou lestomak ou ap padone moun nan, se paske w lejè. Ou se yon pay. Depi w lou, w ap gen kouraj pou mache sou moun nan pou di, ma sè. Pran pwa, pran pwa, pran pwa. Paske m te revele sa maten an. Gen moun ki pa zonbik la. Gen moun ki pa zanmik la. Brave, brave. Mache kontre. Mache kontre. O non de Jezi, leve kanpe. Bò sa, leve mache sou bò sa. Degaje w, degaje w. Si w gon moun ou pa zanmi la, mache sou li. Si w gon moun ki pa zanmi w la, mache sou li. Si w gon moun ki te pale w mal la, mache sou li. Mache, mache. Revele nan dam yo. Nan dam yo gon bagay ki pa byen mache. Nan dam yo gon bagay ki pa byen mache. Nan dam yo gon bagay ki pa byen mache. Nan dam yo gon bagay ki pa byen mache. Degaje w, degaje w. Pa gen jou ankò, pa gen jou ankò. Pa gen jou ankò. Amèn, amèn, pa gen jou ankò, mesye. Pa gen jou ankò, m di w pa gen jou ankò. Leve non, leve non, leve non. Pa tann lè tansyon lage w atè, leve. Pa tann tansyon frape w atè. Pa tann sik la monte. Amèn, leve non. Mache kontre, mache kontre. Jezi vle libere legliz la maten an. Jezi vle sove legliz la maten an. Jezi vle sove legliz la maten an. Pa kite jou a pase, pa kite jou a pase. Mete pwa nan balans la, mete pwa nan balans la. Rekonsilyasyon sa jodi a se pwa w ap met nan balans la. Rekonsilyasyon sa jodi a se dyab la w ap bay yon souflèt. Amèn. Pase dyab la yon souflèt. Pase espri tripotay la yon souflèt. Pase espri rankin la yon souflèt. Kite m wè non, kite m wè sa k ap pase a. M ta renmen te gen de moun ki bay lami. Kite m wè non, sè, kite m wè non. Sa k pase, sa k pase, vini, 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 vini. Vin jwenn mwen, vin jwenn mwen. Vin jwenn mwen, kanpe, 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 kanpe. Amèn, amèn, m wè gon lame k bay, m pa konn poukisa. Amèn, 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 amèn. Ou pa dwe kite jou a pase. Jodi sa se jou liberasyon w. Se jou gras ou. Se jou pou Bondye fè w gras de tout bagay. Lapè Bondye avè w. Pa kite m ale non. Pa kite m bay mikwo a. Pa kite m bay mikwo a. Leve men w di Letènèl aji. Leve men w di Seyè pale. Di Seyè pale. Di Seyè pale. Ou ma mari w se pou nou met tèt nou sou menm zorye kounye a. Mèsi Seyè. Konte, konte, peze, separe. Fè pwa nan balans la. Amèn pou fini separe. Pou fini separe. Separe. Bondye beni w. Separe. Separe. Konte, konte, peze, separe. Letènèl David, Daniel di Belshazzar konsa, ebyen jodi a menm wayòm ou ap separe. Wayòm ou ap divize. Ou pa wa ankò. W ap pèdi pouvwa a. Gon lòt wa k ap vin pran peyi a nan men w. M pa ta swete w separe. M pa ta swete w divize. Kisa divize vle di? Letènèl ka retire zòrèy ou pou w pa tande mesaj ankò. Letènèl ka fè w avèg pou w pa ka vin legliz ankò. Mwen di, elas! Amèn, sa separe vle di, Letènèl ap retire lespri l nan ou. Amèn. L ap retire souf li, l ap retire lespri l nan ou. L ap retire espri l nan ou. Se sa k vle di separe. W ap pèdi la prezans de Dye. Pèdi bon sans ou. Lapè avè w. Bondye beni w. Bondye beni w. Ou bezwen gon kè repanti maten an. Ou bezwen gon kè ki repanti maten an. Ou bezwen gon kè ki di w rekòmanse. Menm jan David di, Oh Dieu, crée en moi un cœur pur et renouvelle en moi un esprit bien disposé. M ta renmen yon lespri byen dispoze renouvle nan lavi w maten an. Kote legliz la? Se pou gon lespri byen dispoze ki renouvle nan lavi w maten an. Aswè a, m pa konnen ki lè l ye, pase m pa konnen, m pa konnen. Ou bezwen gon lespri byen dispoze ki renouvle nan kò w, lakay ou maten an. O non de Jezi, leve men w, beni non Bondye. Beni non Bondye. Beni non Bondye. Beni non Bondye. Amèn. Beni non Bondye. Beni non Bondye. Priye, priye. Si ènmi w nan pa la, kou rive chèche wè l. Mande nimewo telefòn li. Al rekonsilye avè w, sa nou te genyen an li rezoud. Pran kouraj, pran kouraj. Ke Bondye ba w fòs pou al fè sa pou w fè a. Bondye mande w pou w fè yon bagay ki pa twò fasil. Men obeyisans vo mye ke sakrifis. Ou te mèt peye dim ou byen depi w gen ènmi ou pa ladan l. Ou te mèt chante byen depi w pa rekonsilye ak zanmi w l ap difisil pou sove. Amèn Letènèl mande w yon rekonsilyasyon maten an. Yon rekonsilyasyon. Ann antann nou. Ann antann nou. Ann antann nou legliz la. Pase men w anlè pou w jwenn libète pou w fè sa w gen pou w fè a.